Hello guys, bienvenue sur Alissa Cuisine. Kòman nou ye, sa k ap fèt mes amours? Jodi a nou ouvè bwat sa avè mwen ke sè mwen te fè shopping sa pou mwen. M gen yon zanmi Miami ki gen pye zaboka lakay li, epi lè m ale, m te al nan vakans, m wè zaboka, m di, ah, lè zaboka sa yo bon, fò nou voye pou mwen. Epi lè l bon, voye l rele m, m fè sè m nan al pran, epi sè m nan te fè bwat sa pou mwen. Fanm sa fin fò nan fè shipping, mezanmi. Gade jan fanm nan ranje bwat la, gade zaboka yo pa kraze, yo vin jwenn mwen sen e sof, san yo pa gon ti mak grafouyen, li mete rad, li boure. Epi manmi tou voye lwil maskreti pou mwen tou. Lè w gen manman, w a konprann. Li tou voye lwil maskreti pou mwen. So, zaboka nou ka yo kòmanse jòn, paske lè yo kòmanse mi, yo vin vyolèt, se, m ka di se ras zaboka sa ki konsa. Epi, m pa t ka tann te soti a zanmi m nan, lè m vini m al nan mailbox la, m gentan wè mailman nan ap mete yo, m gentan kanpe, m pa ka tann. Nan 3 jou, zaboka m vin jwenn mwen. Mezanmi, mwen byen kontan, zaboka vin jwenn mwen, epi sa w ta di a timoun t al fè, m te vle, m gentan mete aran so m detranpe, m pran ti pwa vèt, tomat, m bat yon mayi moulen, m met bon ti piman la, epi vwala, men mayi. So, m gentan fè ti mayi a. Pase yon bon jounen tout moun, mwen renmen nou anpil, bye bye.